Nou kouvri chanmòt la anlè a. An plastik pou n pa ka monte eskalye a. Bonjou mes amours! Se mwen menm jodi an, Francesca, avèk nou nan Twisters ki vini avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Pou nou ki gade m maten, bonjou. Pou nou ki gade m aprèmidi, bonswa. E mèsi paske nou kontre chanèl lan, nou menm ki fenk vini e nou menm ki avèk mwen lontan. Mèsi pou sipò nou. Pa bliye subscribe, pataje, di tout fanmi nou ak zanmi nou chanèl lan. Nou pap regrèt. Jodi an mwen vini avèk yon lòt update pou nou. N ap gade kay lan, jan li te ye avan, jan li te aranje, se sa mwen sot ap montre nou la. Epi mwen menm avèk Francine nou pral debarase mezon an pou nou ka vini avèk bèl transfòmasyon sa. Nou pap regrèt videyo an, kwè m si nou vle rete nan fen an pou nou ka gade jan mirak lan t ap rive pou nou, jan nou t ap fè travay yo. Nou te peye moun pou fè travay yo, se vre, men gen anpil ladan yo, e nan fen an, se nou menm ki mete touch nou, ki mete lanmou nou, ki mete love nou, ki mete sa nou renmen pou nou ka pataje avèk ou guys. E nou pwoteje pataje sa avèk ou. Rezon pou kisa, paske gen anpil nan nou ki di nou aprann anpil de mwen, e Kounye a nou rive nan fòmo salon an, nan salon fòmal lan, e la n ap debarase. Li te yon ti jan ta, se vre, men m te vle fini travay lan, guys, pou m pa bliye. Ban m di nou, pandan m pase devan kamera a, mwen sonje ke e mwen gen teni sa, pa vin pou pre non, paske mwen gen teni sa, se paske mwen pral fè egzèsis ki fè nou wè m konsa, e lakay mwen mwen ye, mwen te bezwen konfòtab, mwen rete nan, mwen nan po mwen, mwen oke avèk sa k sou mwen an, paske egzèsis mwen pral fè, epi mwen tou shoot videyo an, so pa vin di nou wè m toutouni, oke? Se sèl yon ti vant nou wè la, nou pa wè anyen ankò. Epi pitit mwen an, li bezwen pou l danse, li vin dèyè m pou l danse, gade ti chicken leg mwen. Gade ti pye chicken mwen, ti pye poul mwen ap danse avèk pitit lan, jis pou ka kenbe souri sou lèv li, paske li renmen jwe, li se yon timoun ki trè jovenal. Konsa mwen kite kontantman nan kè li, ok. Kay lan ye tankou kay lan byen vid, nou tande eko, nou pral kraze, demoli, epi refè tout bagay, ok. M kontan, m kontan, m kontan, m excited. Are you excited, Noah? Yeah. You're gonna have a new floor. You're gonna have a new house. Are you happy? Yeah. Okay. Are you gonna like the new floor? Yeah. We're gonna take out the carpet. Are you okay with that? Mm-hmm. You know what we're gonna put? Carpet off. We're gonna take the carpet off. Do you know what we're gonna put there? Take those off. Yeah, we're gonna take them off. We're gonna put like a kitchen. We're gonna put a wood floor. No. Wood. You don't like wood? You like the kitchen, right? No. You don't like the kitchen? You like the carpet? Yes. Oh, you like the carpet, huh? Sorry, the carpet need to go. Yeah, li renmen kapèt lan, di m konsa pa retire kapèt lan, li renmen kapèt la, pa mete wood floor, but hey, men kijan floor, men kijan la sanble pou kounye a pandan l empty an, nou pral wè transfòmasyon an, m ap montre nou lè l ap kraze. Rete la nan videyo pou nou ka wè tout sa k ap. Huh? What? I'm vlogging. I'm going to get furniture. M pral dèyè, e pa furniture non, flooring. M pral dèyè floor nan store sa. I don't know if I want this one or that one. I don't like that one. I don't like that one. I don't like that. Which one you like, Noah? I like this one. Okay, this, Noah, this one or that one? Which one you like? This one. Are you sure? Yeah, I like this one. This, ok. Etidyan, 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 kounye a mwen nan Lowe's, nan lòt store, m ka gade kiyès ki pi bon mache. E si m ka jwenn yon bagay ki sanble apeprè lòt lan, e pou n ka balanse pri yo tou, paske fò ou depanse entèlijan. Bouch mwen blanch. Fò w ka entèlijan lè w ap depanse pou w pa depanse an ven, pou chache bagay ki sanble, menm lè e pa sa w vle 100%, men ki p ap deranje w, ok? Pou konpare pri, konpare modèl ou vle, epi tout bagay nou achte yo. Pou yo met nan machin nan, yo pral vin fri yo nan machin nan pou nou. Men kijan floor a ye, sa k rete pou fè, nou rete pou nou mete sou kote la yo, nou poko mete baseboard yo, nou poko mete sa yo. Sa yo se bwa m ap pentire pou m ka mete anba kote nan floor an, bò kote floor an, paske m te ka toujou achte lòt, yo di m m te ka achte lòt, men yo di m sa yo bon kalite. Kounye a la sa m fè, mwen jis pran yo, mwen pentire yo olye de achte lòt pou m pa gaspiye yo toujou bon, mwen jis pentire yo pou m kab save lajan, ok. Oulala! Oulala! Gad on floor! Kijan nou wè floor a timoun? Mwen menm mwen in love, mwen amoureuse, mwen d'amour, ha ha! Hey Jesus, gad on floor! M pa ka sispann kontanple floor an, I love it! I love it! M ap fè netwayaj kounye a pou mwen ka montre nou final lan. M ap jis fè yon ti netwayaj, retire pousyè, lave atè an pou montre nou kijan sa fini. Ok! Fè kòmantè, di mwen sa nou wè nan floor an, di m si nou te renmen lòt lan plis oubyen si nou renmen sa pito. E pou m ka wè si nou gen menm gou avèk Francesca. Ok! Ki moun ki pa vle yon fanm konsa? Kiyès ki pa ta renmen gen yon fanm konsa? Yon moun ki gen fanm sa nan men ki va konprann li. Paske se yon enbesil ou ye! Fanm nan travayant, fanm nan kourajez, fanm nan oh, m pa vle di twòp bagay, ou konprann? M pa vle ap pale twò byen pou tèt mwen. Ban m kite nou pale pou mwen, mes amours. Lè nou gen nèg nou, pa kite nèg lan fè pil depans tout lasent jounen epi nou pa sipòte l. E la nou jwenn respè nou, mete men nan batay lan pou nou fè travay la ansanm avèk li, pou nou montre l sipò nou, pou nou montre nou vle fwaye a tou, nou vle nou konprann, epi pou nou ka gen yon pi bon kontantman nan lavi nou. Ok! Sa se konsèy du jour, ok? Jodi an, videyo sa dedye pou Emma. Emma, mèsi anpil paske m te deranje w nan kabann ou lè m t al achte flè yo pou m te kab vin mande w opinyon w. Mèsi anpil pou. Just twist up.